Hello guys, kòman nou ye? Se Fred ki ansanm avè nou. E mwen swete nou pral pase yon bon ti moman ansanm. E m konnen gen anpil moun ki pral fè konesans ansanm avè m pou la premyè fwa. Non mwen se Fred, mwen m se yon realtor. E nenpòt ki kote ou ye, mwen kapab ede w achte kay ou. Mwen se yon tax preparer. E nenpòt ki kote ou ye, mwen kapab ede w ansanm avèk dosye Mwen kapab ede w ansanm avèk dosye tax ou. E konsa tou, si gen nenpòt pwoblèm nan kredi, mwen kapab ede w. E salut tout moun. Make sure ke nou share live la paske m pral share anpil enfòmasyon ansanm avè nou e anpil bagay nou dwe konnen. Spesyalman bagay ki gen pou wè ansanm avèk imigrasyon. Paske gen anpil moun nan moman an la ki yon ti jan tèt anba, ki yon ti jan bwouye, yo pa konnen kisa pou yo fè. E gen anpil moun Ayiti tou ki ap rele, ki ap di Fred, èske gen yon dosye m tande ki tonbe, kisa pou m fè, ki kote pou m ale, e se pou sa m vin fè live sa pou m ka pale ansanm avè nou, e pou m di nou egzakteman what's going on and what you guys can expect. So, premye bagay mwen ta vle kòmanse di, mèsi pou tout moun ki toujou sipòte, mèsi pou tout moun ki toujou la, mèsi pou tout moun ki toujou share tout sa mwen fè. E nou konnen lè nou pataje travay mwen, li rive jwenn yon lòt gwoup moun ki pa te rekonèt mwen, e li rive jwenn yon gwoup moun ke enfòmasyon m yo ap vrèman enpòtan pou yo. E mwen remèsye nou anpil, e m toujou di sa, san nou menm, m pa t ap ka la sou platfòm sa jodi an pou m ap pale de, m te ka gen tout konesans mwen, m te ka gen tout knowledge, but m pa t ap ka jwenn yon odyans pou m kapab ekspoze knowledge mwen. E se sa k fè li toujou vrèman enpòtan, lè nou share live mwen, li tonbe nan men yon, I mean, li tonbe nan zòrèy yon gwoup moun oubyen nan zye yon lòt gwoup moun, li vrèman ede grandi platfòm sa. Again, salut tout moun. So, premye bagay mwen bezwen di nou guys, m pral pale avèk de moun ki konsène yo. E m pral pale ansanm avèk politisyen ameriken yo tou. Men moun ki pi konsène yo se moun k ap viv Ozetazini ansanm avèk moun Ayiti. Right? So, nou toulède nan de reyalite diferan. Nou, ou menm k ap viv Ozetazini an, ou nan yon reyalite pa w, and then moun Ayiti an menm li nan reyalite pa l tou. So mwen pral pale pou toulède moun yo. So premye moun mwen pral pale pou yo, se pou moun ki Ozetazini yo. Ozetazini gen de gwoup moun, gen yon gwoup moun ki just la pou dekouraje moun, konsa tou gen yon gwoup moun ki vrèman motive, ki vrèman motive and then pou yo kapab ede, pou yo kapab retire fanmi yo nan sa Ayiti, I mean, pou yo kapab retire fanmi yo Ayiti. Espesyalman nou tout konnen Ayiti nan ki eta ke nou ye kounya la. So, premye sa mwen pral pale de li se premye gwoup moun ki vle dekouraje moun yo. Mezanmi, si ou pa ka ba pòv lan, pa kraze kwi li. Se konsa, se pwovèb kreyòl lan sa, si ou pa ka bay pòv lan, pa kraze kwi li. So, ou pa ka ba moun nan, pa dekouraje yon lòt moun ki gen entansyon. Ou wè sa m pral di an, dlo vle sot nan je m paske m pral eksplike nou anpil bagay la, guys. E chak lè m pral pale de sa, m yon ti jan emotional. Sorry guys, sorry, sorry. Because sa m pral pale an li vrèman emotional. Paske yo toujou di sa, wòch nan lonbraj pa konn wòch, pa konn doulè wòch nan solèy. So gen anpil moun ki isi and then ki sanse ap, ki sanse vle dekouraje moun ki nan dyaspora pou ede yon moun Ayiti, it's because yo pa Ayiti, yo pa konn reyalite an. So premye kote m pral ansanm avè nou, anpil nan nou ki te vin isi an, nou vin isi yon fason, si ou pa fèt isi kanmenm, oubyen menm kan ou fèt isi, paran ou yo ka di w kijan yo te vini, right? So nan sans m di w paran w yo ka di w kijan yo te vini, most likely si gran papa w pa te gen yon papa l isi, se nan rakèt li te vini. Si manman w pa te gen papa l ki te isi, se nan rakèt li te vini. Oubyen yon moun ki te sipòte l, se nan rakèt li te vini. Oubyen ou menm tou ki la, si w vin isi, konnen ke menm kan w ap byen viv kounye a, men te gon moun ki te fè sakrifis lan pou te la nan peyi an kote w ye la. Petèt li te ka pa, li te ka son mari ki te fè sakrifis lan, paske chak moun gen yon kwa yo pote, oubyen swa yo kontinye ap pote, oubyen yo te pote. Depi w vin Ozetazini, ou pral gon kwa sou do w. Swa gon moun ki te pran, ki te pase, ki te pase tout tribilasyon yo pou ou, oubyen ou menm ou pral sibi l pou pwòp tèt ou, and then ou pral fasilite l pou yon lòt moun. Tande sa m di nou an byen. Chak moun ki isi gen yon kwa yo, swa yon moun te pote l pou yo, oubyen yo menm y ap pote l pou yo kapab ede yon lòt moun. But mwen menm kwa pa m nan se manman m ki te pote l pou mwen. E nan sans m pral di se manman m ki te pote l pou mwen, se manman m ki te vin isi ilegal. And then li menm pou l te travay pou l te kapab antre 6 timoun. Sa vle di, konsa tou ou menm, Si w ap byen viv Ozetazini kounye a, menm kan bagay yo bon nan men w, men fòk ou konnen te gen yon moun ki te fè sakrifis lan pou ou pou kote w ye an. Pafwa se yon madanm ki te antre w, bagay lan te fasil pou madanm ou te antre w, ou tou vini isit avèk yon rezidans. Men pa panse moun ki te la avan madanm ou yo oubyen madanm ou pa te fè yon sakrifis pou l te la. Pafwa papa madanm ou ki te fè sakrifis pou l te antre l oubyen manman l ki te fè yon sakrifis pou l antre l, se yon sak, se, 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 yo te pase tout sòt de tribilasyon, tout vye djòb. Tout vye djòb pou yo te kapab bay manman w oubyen ba madanm ou libète sa a kounye a la ki fè ou jwi de privilèj sa a. E m ap pale ni madanm ni mari, anpil nan nou pafwa nou vin isi, nou pa konn ki sakrifis ki te fèt, nou sèlman wè nou vin isi avèk yon rezidans, e nou santi ke nou ka pyetine moun oubyen fè, oubyen yon sòt de moke moun, swa ki pa gen papye oubyen k ap eseye chèche yon pen kotidyen Ozetazini. Paske nou tout te vin isi an pòv. Pa gon moun ki pral di m ou te vin isi avèk 10,000 dola ameriken nan pòch ou. Oubyen ki te vin isi ansanm avèk yon kanè w plen lajan, ok. So, anpil nan nou, nou te vin isi pòv. Nou sòti nan yon peyi pòv, pa gen asòti de la. Ou te mèt ap di Ayiti ou te gen lajan, ou te sesi, ou te sela, ti sèvant, blòf. Ou sèlman vin isi avèk yon bout malèt ki chaje vye rad ladan l. E most likely vye rad ou te gen Ayiti yo, depi sou 2 mwa, 3 mwa, ou pa t ka mete yo ankò paske yo pa alamòd isi. Ok? So, sa vle di, an nou yon ti jan pi koyeran nan moun, and then yon ti jan pi supportive avèk moun ki vle ede moun yo. Kounye a m pral pale de mwen menm. Pèsonèlman, yon moun ka wè Fred, yon moun ka di, a, monchè nèg sa a li fè siksè, li sesi, li sela, nenpòt sa ou vle di m, paske bon, mwen menm m pran antreprenè de lane 2 fwa, m vrèman koni, e anpil moun fè m konfyans, m pral pale ansanm avè nou. E jan m te sot di nou talè an, bagay yo pa te osi fasil pou manman m. But manman m te pote kwa a pou li te ka ban mwen moun mwen ye jodi a, pou li te ka ban m freedom ke mwen jwi isi, m ka di vin isi avèk rezidans. Men manman m, mwen toujou di nou, li pa t vin isi ak papye, so tout vye djòb sal yo, tout vye soufrans yo, li te pran yo pou mwen menm. So now, gen anpil moun k ap dekouraje, moun k ap di sa li pa posib. But m pral, anvan nou di l pa posib, fò nou kapab konnen èske se premye fwa Ameriken ap ede Ayisyen deja. Non, se pa premye fwa Ameriken ap ede Ayisyen deja. Mwen menm se yon moun ki benefisye. Mwen menm se yon moun ki benefisye de yon pwogram refijye. E m pral eksplike nou pwogram refijye an, kijan l te fonksyone. E anpil nan nou, m pa konn si espri nou kout. Anpil nan nou, paran nou te benefisye de pwogram refijye sa tou. Yo te rele pwogram refijye sa HRIFA. Ki vle di, H lan vle di Haitian Refugee Immigration Fairness. Nou pa t konnen pwogram sa? HRIFA. Nou pa t konn pwogram sa a? Pwogram sa a se yon pwogram yo te pase 21 oktòb 1998 pou anpil Ayisyen ki t ap viv isi an san papye. So, yo re, tande byen sa m ap di nou an. Anpil nan nou k ap di, ah, pwogram nan li pa, li pa, li pa, li pa, li s on fake pwogram li ye, li pa verite. Bon, an 98, sou prezidan Clinton, te gon pwogram yo te rele HRIFA, HRIFA, ki vle di Haitian Refugee Immigration Fairness. Anpil fwa ou wè paran w yo te gen rezidans, espesyalman si yo te vini nan epòk 95, se pa manman yo oubyen papa yo ki te ba yo rezidans. Se pwogram Bill Clinton sa a pou refijye ayisyen yo, se pwogram sa ki te ba manman w rezidans, ki te ba papa w rezidans. E se sou li tou manman m te gen rezidans. Se sa k fè w wè E sa k fè w wè demokrat, li te mèt fè sa l te ka fè w wè granmoun nan di w konsa, mwen tiye m rache m se demokrat pou w vote. Sa vle di ou mèt ap pale de repibliken, si w vle paran w ayisyen lèdmi ansanm avè w, pale yo de repibliken, y ap tou èdmi ansanm avè w. Paske se prezidan Clinton ki te vin avèk bagay HRIFA sa a ki te fè yo menm yo te vin gen rezidans. HRIFA ki jan l te ye? Se si yon moun te vin nan peyi an. Paske te gen anpil moun ki t ap viv ann Ayiti, espesyalman lè lame Dayiti te konn ap kraze zo moun, te konn ap bat moun. Lè lame Dayiti te vin lè lame Dayiti te konn ap maspinen moun, te gen yon gwoup refijye ki te kouri kite Ayiti, ki te vin Ozetazini, san papye, ki te vini nan kanmtè, ki te sòti swa Lazil, ki te sòti Lagonav, ki te sòti Okap, ki te sòti nan tout kot Ayisyen yo t ap antre Ozetazini. And then, apre, lè, tout lè ou tande Ameriken t al Ayiti, yo te gen yon gwo gwoup moun ki t ap viv isi, ki t ap, paske yo pa t ka sipòte sistèm makout lan. So se sa k fè gwoup moun sa yo te vini isi, epi sa w tande an, gwoup moun sa yo t ap viv isi an san papye. Enben, tèlman gwoup moun sa yo te anpil yo t ap viv isi san papye, Bill Clinton te vin avèk pwogram HRIFA a ki te di an nou bay moun sa yo papye. Ebyen, an 21 oktòb 2000, I mean, 1998, pwogram nan, yo te mete l eligible, yo te di si yon moun te vin isi within, si yon moun te vin isi apati de 1995, moun sa yo ka aplike pou rezidans. Ebyen, moun sa yo te vin aplike pou rezidans, moun sa yo te vin gen rezidans. So, anpil fwa nou wè manman nou te antre nou isi tou, se akoz de pwogram sa, anpil nan nou kòmanse sou mwen. Ou wè paran w te aplike pou ou antre isi an 2004, an 2004, 2005, 2006, majorite nan nou te vin avèk pwogram HRIFA sa. Èske nou pa te sonje, petèt nou te ka pa t konnen kijan pwogram nan te rele, men èske nou pa sonje lè nou te vin isi, I mean, lè nou t ap vin isi, yo te kenbe paspò nou. Epi, lè yo te kenbe paspò nou, yo te di nou, yo te vin pran paspò, epi lè n al dèyè paspò an, yo tou ban nou paspò an avèk 2 anvlòp. Èske nou pa sonje bagay sa? Lè yo te ba w paspò avèk 2 anvlòp, yo te di yonn nan anvlòp yo se pou imigrasyon, lè w rive lòt bò an pou bay li, dezyèm anvlòp lan pou al avè l lakay ou. Èske nou pa t sonje bagay sa yo? Moun ki te vin isi an 2004, 2004, 2005, 2006 yo, nou pa t sonje? Ebyen, se te yon pwogram refijye ke w te vini ladan l. E lè w te vin isi avèk pwogram refijye sa a, ou te gen anpil benefis ki te ouvè pou ou. Paske ou te vini avèk yon I-94, e avèk I-94 ke ou te vini an, se avè l ke ou te ka al aplike pou travay, I mean, se avè l ke ou te ka al nan Katolik Charite, se avè l ke ou te ka al lekòl pou te aprann yon bagay teknik. And then, yo te ba w anvlòp jòn sa a, yo te di w pa ouvè l. Gen moun ki pran pòz sou moun yo. Depi Ayiti yo ouvè papye an, and then pandan yo ouvè papye an, epi sa yo tande an, yo pa ka vwayaje. So pwogram sa te rele HRIFA, anpil nan nou benefisye de li. And then kijan pwogram sa te ye? Ou aplike, fanmi w aplike pou li. Isi, yo voye dokiman pou, menm jan avèk jan li ye kounye a la. Fanmi w aplike pou ou isi, and then yo voye dosye an an Ayiti, epi sa w tande an, epi ou menm w al nan imigrasyon, ou fè entèvyou, ou fè lòt pwosès yo, epi w vin isi. Yo pa te ba w rezidans lan Ayiti. Se isi pou te vin tann rezidans lan. Èske nou sonje? Nan dokiman yo te ba w lan, nan lòt anvlòp yo te di w pou te vin avè l lakay ou an, kisa l te gen? Li te gen aplikasyon pou aplike pou rezidans. Paske se isi yo te vin fè w aplike pou rezidans, epi se isi pou te vin aplike pou kat travay. Èske nou sonje? Anpil nan nou pa sonje epòk sa yo, paske nou, memwa nou kout, nou bliye. Men, gen anpil nan nou se pwogram refijye sa k te fè nou vini Ozetazini. Paran nou te aplike pou li, paran nou te kalifye, epi paran nou te vin, yo te mande paran nou pou aplike pou timoun si yo gen timoun. Men pou timoun nan te antre, fòk ou te anba 21 an epi fòk timoun nan poko te marye. Èske nou te sonje pwogram sa a? Ebyen se menm jan an tou, lè pa gen anyen ki enposib pou Ameriken. Lè yo di w yo pral fè yon bagay, an nou just ba yo benefit of a doubt. Di ok, you know what? M ap fè machaswiv yo di m nan, epi yo menm, m a kite yo deside sa yo gen pou yo deside. Ou pa gen dwa etanke yon moun ki Ozetazini pou ap dekouraje yon lòt moun pou l ede fanmi l ki Ayiti. E manman m toujou di m sa. Lè manman m aplike pou nou, gen moun manman m al di koze l oubyen gen moun manman m, gen moun ki te, gen moun manman m pale ansanm avè l, yo di manman m, yo te konn ap dekouraje manman m menm jan an tou. Yo di manman m, a, kote timoun yo ka antre? Ou gen 6 timoun Ayiti, kote timoun sa yo ka antre vre? Manman m te oblije al fè 2 djòb pou l te kapab jwenn kòb pou l te bay, pou te bay enough sipò pou nou. Paske alepòk, tout moun, lè manman ap fè 2 djòb, gen moun k ap fè blag sou li, ki di l se pou, yo di manmi se pou imigrasyon l ap travay. Ok? Na imajine yon granmoun pou kò l, single mother, li pa gen yon mari, l ap fè 2 djòb e manmi pa t kondwi, l ap pran bòs pou l al travay. Kòman m ka fè bliye bagay sa yo? Anpil fwa nou wè m renmen ede moun, men nou pa konnen anpil fwa kè m. Nou pa konnen lè m ap fè sa, m pran plezi ladan l, paske bagay yo pa t izi pou manman m. E m toujou di nou sa, manman m te pote kwa a pou mwen, mwen menm m pa yon moun ki sanwont. E nou ka wè moun mwen ye an, mwen renmen ede moun. Mwen renmen ede moun, e m gen l de nati. E si yon moun abitye rele m, si yon moun abitye rele m, w ap wè pou Fred toujou la pou ede w. Fred, yon bagay m tande la, èske se vre? M ap pale avè w, m pa bezwen rekonèt ou. Ou menm ou rekonèt mwen paske m piblik, men pa janm gen moun ki ka di m te janm rele yo, yo te janm rele m yon jou pou afè imigrasyon, m te fè yo wont. I am not that person. Paske m konnen kote m te sòti. Lè men manman m pa janm rate yon jou pou l di m sa, pou l di nou sa. Fè byen toutan nou kapab paske li menm te gen anpil moun ki te fè l byen lè l te vin isi. 2 djòb, ap pran bis l ap pou l ap travay. Manman m konn di l pa gen tan pou l manje paske l anvi antre timoun yo e moun pa ba w sipò isi, so fò l jwenn yon sipò pou l antre tout moun e tout moun antre sou menm pwogram bagay refijye sa a. Ban ban nou sa k rive anpil moun. Gen anpil moun ki te antre nan pwogram nan, men kounye a pou y al voye dokiman, pou y al voye dosye yo ale, yo fè neglijans, yo pa voye dosye yo ale. Ebyen nou konn sa k te rive yo, pou jis kounye a moun sa yo poko janm gen papye. Tande, m ap repete sa m sot di ankò. Nan pwogram refijye sa a, pwogram HRIFA sa a, Gen anpil timoun ki te antre ladan l. Lè timoun yo fin antre, paran, paran ayisyen an, anpil nan yo pa t konnen, yo fin panse ke tout bagay te oke, timoun mwen vini, epi yo pa aplike pou viza, yo pa aplike pou viza pou timoun nan. Bon, m pral montre nou yon bagay, guys. M pral montre nou yon bagay. M kwè m te gen l la. M kwè m gen l nan pòch mwen. M pral montre nou yon bagay, wi. Kote m te mete l, Jezi? Ay, m kwè l te nan pòch mwen la. M pral, m ta pral montre nou pou jis kounye a m te gen yon, m te gen yon, m pa wè l non. Pou jis kounye a m te gen yon, m ta pral montre nou sosyal mwen. Sosyal mwen te make kareman authorization for work only. Ok? Authorization for work only, se sa, se sa rezidans, se sa bay mwen te make. Se isi mwen te vin jwenn rezidans mwen. M pa te jwenn rezidans Ayiti. Se menm pwogram refijye sa yo. Lè yon moun di li pral fè yon bagay pou fanmi l, pa dekouraje moun nan pou l fè l. Kite l fè l. Imigrasyon a deside. Se menm jan an tou nan 2000 yo, 2001 yo, gen anpil moun ki pa te kwè lè yo te di bagay HRIFA a ta pral ba moun rezidans. Ebyen men kounye a la e pa de moun ki benefisye de bagay sa a. E lè nou te vin isi, te gen yon pwogram yo te rele Palmas. M pa konn si nou te sonje bagay sa a, moun ki te vin isi t al lekòl yo. Palmas lan ki sa l te rèsponsab? Li te rèsponsab pou l te peye si w te bezwen aprann yon bagay teknik, li te peye l pou ou. Epi, Palmas lan te rèsponsab pou l te ba w kat bis pou al travay. Konbyen moun yo te konn bay kat bis lè w te fenk vin isi nan pwogram sa yo te ba w, yo te konn ba w kat bis. Yo te fè nenpòt 1 a 2 zan ap ba w kat bis. Konn, leve men nou anlè moun te konn benefisye de kat bòs sa yo te konn bay yo. Pwogram Palmas la se t on pwogram refijye l te ye ankò. E Ayisyen te benefisye l anpil. E se t on pwogram. Kote nou? Ou pa reponn kesyon mwen an. Michel poze monchè m ap reponn kesyon nan. Relax. Konbyen moun ki te ki te konn jwenn kat bòs lè yo te vin isi? Se menm pwogram refijye sa a ki te ede anpil nan nou. So kounya la a nou gentan bliye kote nou te sòti. Yo vin avèk pwogram nan epi n ap nou vle dekouraje moun aplike pou fanmi yo. Si yon moun gen pou l aplike pou fanmi l, si ou pa ka di anyen byen, pa di anyen mal. M ka konprann ou kapab toujou fè lojik. M ka konprann tou, nou kapab toujou yon ti jan skeptical. Nou kapab toujou pa fin kwè ladan l. E rezon k fè nou pa fin kwè ladan l lan, eleksyon pral rive vre. Eleksyon ka pral rive vre. Ou pa konnen ki kou nèg yo ka fè vre. Ou pa konnen petèt twòp moun nan fwontyè a. E se verite. Don't get me wrong, malgre m di sa a, m pa pral di m fè pwogram nan konfyans a 100 pou 100 non. Tande byen sa m ap di nou an. Paske gen anpil, gen anpil politik k ap fèt ansanm avèk sa k ap fèt lan la tou. So m pa pral di yon moun ou pa gen dwa opine. Ou ka toujou bay opinyon w. Men kesyon pou ap dekouraje yon moun pou di moun. Sa se pou moun ki isi yo, pa dekouraje moun. Now, M pral pale avèk moun ki Ayiti yo. Make sure nou share live lan guys. Pou yon moun, 2 moun, 3 moun Ayiti kapab jwenn live sa paske li enpòtan anpil. Moun Ayiti m yo. E pa tout moun k ap viv Ozetazini ki rich. E pa tout moun k ap viv Ozetazini ki gen kòb. E pa tout moun k ap viv Ayiti, Ozetazini ki gen kote pou yo rete. E pa tout moun k ap viv Ozetazini ki ka byen manje. Sa vle di, se pa tout moun k ap viv Ozetazini ki ka ba w sipò. E yon moun k ap viv Ozetazini pa dwe w sipò. Sispann panse ke moun nan dwe w. Gen moun k ap viv Ozetazini se Senpyè l ap dekouvri pou l kouvri senpo l. Li pa gen nan men l. Se leta k ap ede l. Li gen 3 timoun san papa nan men l. E pa tout moun k ap ka antre w isi. Sispann fè tankou moun nan te dwe nou. Si moun nan pa antre nou, moun nan se ènmi nou l ye. Moun nan pa t prepare pou ou. Pafwa moun nan li avèk 3 timoun li nan yon chanm kay. Lè yo ap lè w ap aplike pou papye sipò an, yo tou mande w konbyen nan konbyen chanm kay ou ye, nan kisa w ap kijan w ap viv, yo mande w sa. Si moun nan, paske gen moun k ap mal viv isi. So, gen moun ki anvi aplike pou ou vre, but l ap viv paycheck sou paycheck paske bill yo anpil bò isi an. Li pa t prepare pou l antre w. Gen moun nan se kòb la antre nan men goch, se kòb la antre nan men dwat li pase nan men goch, li pa ka rete nan akawont li, li pa gen kòb. E fòk li ka moutre atestasyon bankè ke li gen kòb. Li pa genyen, li pa ka ba w sipò. Gen anpil moun ane yo te revoke yo nan travay yo, yo pa te travay pandan tout ane an. Se nan unemployment yo te ye. Si yon moun te nan unemployment, li pap ka ba w sipò paske li pa gen enough income. Li pa, bon m pa di income pou nou pa konprann sa m vle di an. Li pa fè enough, li pa fè ase kòb pou ane an, li pa ka antre w. Sispann panse sè w lan sa k fè l pa antre w. Se rayi l rayi w. Sispann panse sa k fè frè w lan pa antre w se rayi l rayi w. Li pa gen, li pa gen sipò pou l ba w sipò, li pa kapab. Moun nan vin isi l chaje pwoblèm nan dèyè l, li pa kapab ba w sipò. Sispann ap al kenbe moun sa yo nan kè, paske m konnen gen anpil nan nou kè nou tèlman di, n ap al tann kon moun sa yo rive Ayiti. N ap al tann kon moun sa yo rive Ayiti pou nou pyeje yo. N ap al tann kon yo rive Ayiti pou nou fout yo pwazon. Nou pral tann kon yo rive Ayiti pou nou fè kidnape yo. Paske nou panse ke yo pa, nou panse ke se mechanste y ap fè nou. Non, se pa tout moun isi ki ka kalifye pou l ba w pa, pou l ka ba w sipò sa a. Gen anpil moun ki gen ase pwoblèm, yo gen timoun pou yo mete nan gadri, yo gen yo gen bil limyè pou yo peye, yo gen bil dlo pou yo peye, yo gen mortgage pou yo peye. Plis, moun nan pafwa gon mari k ap ba l pwoblèm, moun nan pafwa gon madanm k ap fout li pwoblèm nan dèyè l. Li pa ka mennen etranje lakay li. Èske nou tande m? Moun nan pa ka mennen etranje lakay li paske li pa gon bon mari oubyen li pa gon bon madanm. Oubyen m pa ka di li pa gon bon mari paske se dwa mari an si l di m p ap dakò pou moun vin lakay mwen. Konsa tou madanm nan ka di cheri m pa gen pwoblèm but moun pa vin lakay mwen. Paske anpil nan nou vre lè nou fin vini se dezinyon nou pral mete nan relasyon moun yo. Anpil nan nou lè nou vini vre nou pral antre dan nou nan sa k pa regade nou. So because of that, gen anpil rezon ki ka fè moun nan pa vle aplike pou ou. E i pa i pa evidan tou gen anpil moun ki pap kite w antre isi paske yo pa vle wè ki eta y ap viv isi. E pa tout moun ka viv nan bon kondisyon. Pafwa tout dyaspora moun nan dyaspora se lè l al Ayiti men kon l vini isi se yon pòv li ye. Moun nan ka pa vle kite w antre isi pou l fè w wè ki eta l ap viv nan ki jan l ap viv. Paske Ayiti l te vann ou yon imaj gran nèg. Li te vann ou yon imaj moun ki gen lajan, moun ki gen nan men. Li ka pa vle antre w isi, men li pa dwe w pou l antre w isi an tou. Fò nou konnen tout bagay sa yo anvan nou al kondane yon moun k ap viv Ayiti. Paske m konnen anpil nan nou, nou pral kenbe moun sa yo nan kè, nou pral eseye atake fanmi yo, nou pral eseye atake pitit yo, e yo menm yo tou pa ka al Ayiti. Paske moman ki fè yo pa ka, bon, rezon ki fè yo pa ka al Ayiti, paske yo pral pè nou. Paske nou pral di, kòman fè yo antre pitit Marjorie epi yo pa antre pitit Claudette. Gen nan nou ki pral di kòman fè antre yon zanmi li pa antre fanmi. Gen nan nou ki pral di kòman fè se pitit tonton entèl li antre, men li pa antre pitit tonton entèl, se tonton entèl genlè li pi renmen. Epi sa w tande an nou pral fucking fè maji nan mouda moun yo. M bezwen pou nou konprann sa byen, paske m konnen nou fò nan bagay sa. Wi, depi gen pati, tout Ayisyen malfektè. Wi, e pa manti m fè. Fò nou aprann konnen si moun nan pa antre nou byen, si moun nan pa kapab fè l, gen anpil rezon ki fè l pa ka fè l. M bezwen pou sa antre nan zo tèt, nan kràn nou pou nou konprann. Paske anpil nan nou, nou gentan mete nou la pou n al rayi dyaspora. Nou gentan mete nou la fè ti pil, gwo pil pou nou pale yo mal. Pou nou di mezanmi, entèl ap viv isi depi 10 an, epi l di li pa gen sipò. Non, li pa gen sipò paske depi 10 an l vini l ap voye lajan ba w Ayiti. Depi 10 an l vini la a. Depi 10 an l vini an se li k responsab fanmi w Ayiti. Wi, ou menm ki Ayiti an se ou k fè l pa gen kòb pou l ba w sipò. Paske depi lè l vini an l pa ka al lekòl pou l gen yon bon travay. Paske depi lè l fenk vini fò l make sure ke l travay pou l okipe nou Ayiti. So se rezon sa k fè li pa t al nan yon bon lekòl, li pa gen lajan nan men l. Paske nou menm Ayiti se nou menm ki souse l isi an. Mwen e sa k fè m toujou di yon bagay klè e klè. Anvan yon moun okipe moun Ayiti, okipe tèt ou. E rezon an senp. Paske moun Ayiti an, lè li konnen konbyen tan ou gen isi, li mezire konbyen tan ou gen isi pou l mezire l avèk siksè ou. Epi, li bliye si se li ou konn ap ede, ap peye lekòl pou li, wi. Men, li prè pou l di entèl gen 15 an isi, li pa regle anyen. Men l pa konnen tout anyen l pa regle an se ou menm ki, se nou menm ki fè l pa regle anyen. Kominyon sou sou kont li, maryaj sou kont li, antèman sou kont li, ti fanm ap gwòs sou kont li, fanm menm ap gwòs pitit pitit sou kont li, so yo pa gen lajan e ou y ap okipe. Yo pa gen tan paske fò y al travay, e sa k fè yo pa al lekòl. Fò nou aprann konnen sa yo tou. Paske si yo pa voye lajan ba w, paske ou pa gen kote pou dòmi Ayiti. Paske nou tout Ayiti, anpil nan nou majorite an gran pati se sou kont dyaspora nou ye. Kay nou kiyès k ap peye l? Dyaspora k ap peye l. So dyaspora ap peye kay li ni pou isi ni pou Ayiti. Sa vle di fòk moun sa al travay. Paske si l pa travay, y ap fout ou deyò nan kay ou ye Ayiti an paske paske kay Ayiti an se li k ap peye l chak ane. M konn anpil nan nou ki pral mete gwo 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 chaj, gwo gwo konplo k pral fèt sou do dyaspora. Nou pral fè gwo konplo sou do dyaspora. Pou nou di, mezanmi entèl te kapab wi, jan m wè l ap byen pase sou Facebook sa. Anpil nan nou k ap byen pase sou Facebook, nou pa gen yon goud nan monnen nou vre. Men nou oblije fè l paske pou moun, pou moun pa, pou nou ka parèt tou. Tout moun fè ti show off yo tou. Men e pa kòb moun nan gen, se yon kòlonn gran nèg social media nou gen la. E pa paske w wè moun nan met yon Gucci, ou pa konnen si se yon bon Gucci li ye, si se yon vye Gucci li ye. Men dèske w wè l Gucci sou Facebook li di entèl se Gucci l ap mete tenis 700 dola. Non li pa koute 700 dola. Se sou Facebook lan l al pran nan men Tati Vovo pou 50 dola. Tati Vovo m ba w. L al pran nan men Tati Vovo pou 100 dola. I mean pou yon 50 dola. Li pa, li pa, Gucci ou wè an, sentiwon Gucci ou wè an, li pa Gucci vre. Se China ki achte l. Se China moun nan achte l. Machin nou wè l ap kouri an, se lwe l lwe l. Anpil fwa w wè l nan yon bon machin. Se bò, e bò machin mwen an wi yo kanpe yo fon foto. Epi pou gentan di mezanmi entèl gen bèl machin l ap kouri Ozetazini. Se yon kote l ap pase yon machin kanpe l fon foto l pa genyen l vre tout moun ap fè ti show off yo. Moun oblije fè ti show off li tou. Se yon bann milyonè social media nou genyen bò isi an. M konnen gen anpil nan nou ki pral di mezanmi pou jan m wè entèl ap byen pase la a. Li gen kòb wi, li nan bon travay. Non! Anpil fwa ou wè moun nan gen yon stetoskòp nan kou l. Li pa yon doktè vre, se yon CNA, se yon HHA li ye. Sispann kouri di moun nan se yon gwo doktè li ye nan New York. Wi, pou n al gentan fè konplo, pou nou di kòman entèl gwo doktè li ye nan New York, nou toujou wè l gen, nou toujou wè li gen bagay nan kou l. Moun nan pa doktè. E ak ti granmoun lap travay se 15 dola lap touche pa è 16 dola lap touche. Men nou menm Ayiti nou pa konn sa depi nou wèl pase nan kou moun nan nou di oh entèl gwo doktè li ye wi. Moun nan pa doktè. M konnen nou pral ranje nou pou nou fè konplo sou moun yo. Bagay fòm pale ansanm avè nou paske pa gen moun kap pale ansanm avè nou. So make sure lè nou rele yon moun li di nou li pa kapab pou nou konprann ke li pa kapab. Gen moun ka viv la mari ni timoun se pil sou pil yap kouche. Yo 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 fè ti kabann yo moute kòman ti kabann sa ki gen etaj sou etaj yo kòman yo rele yo? Bunk bed? Se sou bunk bed yo kouche. 2 timoun kouche anlè mari ak madanm kouche anba. Se jis m demoutre nou gen moun se lakay moun yap dòmi isi yo pa gen yo pa gen kote pou yo rantre w. On lòt bagay ankò m pral di ki enpòtan. Pafwa kantite kòb moun nan touche an se yon sèl grenn moun li ka antre ansanm avè l. Pafwa kantite moun, kantite kòb lan, se 2 moun li ka antre ansanm avè l. Li pa ka antre nou tou lè 3 frè yo. Sispann ap al di konsa se entèl li renmen, se entèl li renmen, non. Paske pou bay sipò an, sipò an gen konbyen kòb pou touche, konbyen moun ou ka antre ansanm avè l. Gen moun se yon sèl grenn moun y ap ka antre. M konnen nou pral pare pou nou al di entèl pi renmen entèl. Kòman pitit entèl lan fè vwayaje, kòman pitit sesi an fè, entèl fè sa pou entèl, li pa fè sa pou entèl. Epi, sa k pi grav lan, pa gen kenn garanti ke sa pral mache. E m te gentan di l deja nan live mwen te fè an. Lè nou gade, yo pral pran 3, 30 mil moun. Yo pap tèlman pran anpil ayisyen guys. Banm tou di nou sa pou nou tou konnen. Nèg yo ka pran yon 300, yon 300 ayisyen. Epi yo fè foto, yo fè yo fè foto. Epi yo di men konbyen moun yo te ede. Pa gen kenn bagay ki ka verifye konbyen moun yo te ede. Ou pap ka konnen bagay konsa. M ka ba w yon egzanp klè. M pral ban nou yon egzanp klè. Konbyen moun ki antre nan bay jaden an? Nou sonje te gon viza yo t ap bay pou jaden, yo te fè moun prèske fou. Men jiska mentnan m poko janm konnen yon grenn moun ki te antre ki di m yo te jwenn viza jaden an. Non e pa viza jaden li ye non, viza bay pou vin travay nan otèl yo. Kote moun ki te jwenn viza pou te vin travay nan rèstoran nan otèl yo? Konbyen moun ki te jwenn viza sa? Kote moun ki te jwenn viza sa? M poko janm jwenn yon grenn moun anba live lan la. Kote nou? Se nou tout ki t anba live lan nou pa te jwenn viza sa? Konbyen nan nou ki t aplike? Konbyen nan nou ki te fè moun Ayiti nou aplike pou viza pou nou tande viza pou moun te vin travay Ozetazini? Konbyen moun ki te jwenn viza sa? Poukisa m di nou sa? Pou nou pa kouri al sakrifye moun pou nou di moun pa aplike pou nou. E m konnen gen anpil nan nou, m ap pale avèk moun Ayiti toujou paske moun Ayiti fò m pale ansanm avè nou. Ki gentan pral vann tè, ki gentan pral vann bèf, ki gentan pral vann kay pou nou di entèl te mete nou sou rezidans. M ap pare tann nou. Mezanmi moun Ayiti yo pa vann anyen. M konnen gen anpil nan nou gentan prepare la pou n al vann. Pou n al vann bagay. Nèg mawon sa k ap fèt? M konnen gen anpil nan nou la ki gentan pare pou nou kite lekòl. M konnen gen anpil nan nou ki gentan pare la pou nou di nou pral kite lekòl paske nou pral pati. Paske Ayisyen depi yo sou pati, ou tande yo mete yo sou rezidans, yo pa vle travay ankò non. Anpil nan nou ki te ap fòse ap aplike pou bagay viza pou moun vin travay nan otèl lan. M pa tande yon grenn moun ki di yo te jwenn viza sa yo te antre. Poukisa m di nou sa? Se jis pou nou pa al pran moun Ayiti, pou nou al pran moun isi pou nou sakrifye yo, pou nou di se yo ki pa t fè nou antre, o pou nou pa di te gen opòtinite pou moun antre isi, se yo ki pa t aplike pou nou. Gen chans pou yo pa pran menm 500 Ayisyen. Men, pandan gen chans pou yo pa pran menm 500 Ayisyen an, ou menm ki isi pa neglije aplike. Aplikasyon an gratis. Li p ap koute w yon goud. Si w gen chans, ou gen posiblite, ou gen kapasite an. Paske avan m di posiblite, fò m di kapasite an. Si w gen kapasite an, ou wè w ka fè l, fè l. Pou w pa al fè moun rayi w, pou w pa al fè moun pyeje w lè w al Ayiti, pou yo pa ba w pwazon lè w al Ayiti. Si w gen chans fè l, moun nan wè li pa jwenn li, li pa jwenn li, but at least fè l. Lòt bagay ankò m pral di nou. Nou pa konnen konbyen tan l pral pran tou. Paske yo pa di nou konbyen tan pwosès la ap pran. Lòt bagay m pral di nou ankò ki enpòtan. Aplikasyon yo, fò nou fè yo byen. Si nou pa fè aplikasyon yo byen, y ap cancel process pou moun sa yo pral antre an, e moun sa pral oblije refè l. Se sa ki fè l toujou bon pou w fè yon moun ki pwofesyonèl fè l pou ou. Si w pa kapab fè aplikasyon an, it's ok to call somebody, call me, rele m, si w pa ka fè aplikasyon an. Men nou konnen tou depi nou rele m li p ap gratis. Ou ka fè aplikasyon an wi, men pou make sure ke ou fè aplikasyon an byen, fè l avèk yon moun ki gen eksperyans nan fil papye sa. Papye imigrasyon, nenpòt ti erè, nenpòt ti vigil, nenpòt ti pwen ou te bliye mete, yo cancel li. Paske se yon bagay, y ap process yo vit, Si yo pral kwase sou yo, ban m di l konsa tou, yo pral kwase sou yo tèlman vit, si gen yon mistake, yo pa pral nan voye lèt ba w. Yo pa pral nan voye lèt ba w pou yo di w konsa te gen yon mistake, korije l. Yo tou di w sa klè. E, bon, yè swa m rele Washington, yo di m sa klè. Yo di si gen yon erè k fèt, y ap cancel process lan. E pou moun nan al reaplike ankò. Sa vle di, si yo rive sou moun ou, si yo rive sou moun ou an, yo cancel li, yo pral retounen moun nan dèyè pou l al nan liy nan dèyè ankò. Tande sa m di nou an byen. Si yo cancel, si w mal fè l, yo cancel li, y ap retounen moun ou an dèyè nèt pou l al reaplike ankò. So se sa k fè li enpòtan ou bay yon moun ki gen eksperyans fè l. That's it. Now, gen yon pwoblèm ki prezante la. E gen yon gwo pwoblèm ki prezante la. Gen anpil moun ki ap eseye fè aplikasyon an. Paspò yo pa pèmèt yo fè l paske paspò an gen 2. Yo mande pou paspò an gen 2 oubyen 3 lèt. Pas, nouvo paspò gen yon sèl lèt. Demen fò lè m al Washington fò m pale avè nèg yo pou yo korije erè sa. Paspò a se yon gwo pwoblèm li ye. M rele maten an deja, nèg yo pa la. Bon demen maten granm maten, bon depi bò, bon aswè m ap dòmi Washington pou m ka jwenn avè nèg yo depi bò 7 è di maten pou m wè kijan yo ka fè pou yo korije l. Ok pou m wè kijan nèg yo ka korije bagay lan. Paske ou konnen lè w gen jet privé ou ale kote w vle, lè w vle, jan w vle. M pa peye avyon mwen menm. An, tande non guys. Pou lòt bagay ki gen pou wè ansanm avèk moun Ayiti yo. Bon, sa pi enpòtan toujou, make sure ke nou share live lan guys. Make sure ke nou share live lan paske sa m pral di an, li enpòtan. Make sure moun wap fil pou li Ayiti an, ou kwè m ka di l? Wi, frè ou ka di l, bon sa w pral di an verite. Make sure ke se yon moun ki itil. Se yon moun ou santi ki ka vini isi, ki gen kapasite pou kapab ede w, oubyen pou kapab ede tèt li, oubyen pou kapab ede fanmi an. Tande sa m di nou an ankò byen. Si na pral fè chwa pou nou aplike pou moun, make sure ke nou pran yon moun nou konnen nap vin avèl isi ki ka ban nou yon soulajman. Nou konnen moun sa, si nou antrel li pral vin isi poul travay. Because gen anpil moun nou ka vle antre, moun sa se ti flannè yo pral vin fè isi. Nou gentan wè kijan yo Ayiti deja. E ti flannè yo pral vin fè, ba yo pap itil ou yon mèd. Si wap al fè chwa pou vin avè moun isi, make sure ke ou vin avèk yon moun ou konnen ki pral itil ou. Yon moun ou konnen ki ka retire yon seri de pwa lou sou do ou. Yon moun ou konnen ki pa jwe ak lavi an. Èske nou konprann sa m di nou an? Paske gen anpil nan nou ki vle antre tout fanmi nou, menm ti bèf ki t Ayiti nou vle antre. So, antouka guys, Gon moun ki di son gwo, oh ban mwen, gon moun ki di yon bagay la wi. Son gwo bagay ou di la Fred. Wi. Wi, ebyen ou konnen guys fòm pale pou nou tout. Gen, ou pa ka pran nenpòt moun pou al fè aplikasyon pou di a, monchè kite m just fèl pou entèl, kite m just fèl pou entèl. Make sure ke si wap fè yon seleksyon, gen se de timoun Ayiti ki entèlijan, ki smart lekòl. Ou santi si timoun sa vini isi, son timoun yap pran, m pa konnen menm. Ou santi timoun sa si l antre isi lap kraze yon peyi. Olye pou ap al antre papa timoun nan, di you know what, m konnen frè m nan gon ti pitit ki tèlman entèlijan, m tèlman renmen ti pitit sa, antre ti pitit lan tande. Li menm lè bagay yo bon l antre papa a. Olye pou ap al antre papa a, paske dènye pwen enpòtan wi Ari, enpòtan. Enpòtan wi. Si nou konnen nou gon on matant nou pral antre, matant lan gon timoun ki entèlijan, fè timoun nan vin isi, petèt timoun sa se li ki ka vin tèt fanmi an. Paske nou menm ki isi deja anpil nan nou se ale nou prale. Fè plas pou lòt timoun yo. Sispann pran nenpòt moun fou, nenpòt sanzave, nenpòt vakabon. Epi vin mete isi an vin baw pwoblèm. Gen moun nou pral antre isi an koze serye. Tèlman yo ka mete nou nan pwoblèm, lajan nou ka sèlman pase nan. Lajan nou ka sèlman pase nan, kòman rele bagay la menm, nan bèl bonn. Bèl bonn nan, lè yo lage moun nan prizon yo. Lajan nou ka sèlman pase nan avoka nan lage moun nan prizon. E gen moun nou pral, nou vle antre, nou gentan konnen moun nan e pa anyen l ap vin regle isi an. Si nou gen posiblite pou nou fè l vre, si y ap bay chans lan vre oubyen ou gen chans, gade fanmi w, mete tout sou yon lis epi w wè ki moun ki ka antre, ki moun ou ka antre, ki ka vin ede w tande. Paske gen moun ou pral vle antre la se baton yo pral ye pou ou. So, tout moun se fanmi nou, tout moun renmen fanmi yo. M pa pral di nou ki moun pou nou antre, ki moun pou nou pa antre. Men an menm tan tou, make sure lè n ap fè chwa yo, paske yo pa ba w, paske fò w gen enough kòb pou bay sipò. Ou pa ka bay tout moun sipò. Ok? So, nou pa ka bay tout moun sipò. Si se yon moun ki fè 40 000 dola, ou konnen gen chans pou antre yon sèl moun oubyen 2 moun, sa pral depan. Lè w ap fè yon chwa, fè yon chwa ki yon smart. Pran yon moun nou konnen, moun sa de, moun sa vrèman motive, moun sa se yon moun ki itil. Se yon moun k ap itil ou, se yon moun k ap itil rès fanmi an. Tan pou n ap al antre yon delekan depi nenpòt lè l ap pral ban nou pwoblèm. Antouka guys, se te yon plezi m te ansanm avè nou, non m se Fred. Pa bliye tax sezon l ye. Mwen kapab ede nou ansanm avèk tax nou nan nenpòt ki eta nou ye. Ou New York, ou New Jersey, ou California, nenpòt ki kote nou ye depi nou nan 50 eta Ozetazini an, mwen kapab ede nou ansanm avèk tax nou. Rele m. Nimewo telefòn mwen, Sonia kòman w ye cheri? Nimewo telefòn mwen sou live lan, e m ap ban nou l ankò 407 429 1676. 407 429 1676. Guys, se te yon plezi m te ansanm avè nou. Se ti enfòmasyon sa m te pote pou nou. Nan yon lòt live ankò, nou konnen n ap jwenn mwen. M ale. Mèsi pou tout moun ki ban m love yo. Men nou tèlman renmen m. Lè m rive yo ale. E pa fòt mwen guys. Fòk m ale guys. M gen anpil taks pou m al prepare. Fò m ale. M konnen nou renmen m vre, lè m moute la nou renmen m. Nou pa vle m ale, nou renmen lè Fred ap pale, paske Fred ban nou tout verite yo. Tout sa moun yo pa vle di nou yo Fred di nou yo. M konnen nou renmen lè m live. Men guys, travay moun yo fò m al fè l. M gen anpil kredi pou m al travay sou yo. Jodi dimanch lan, jan nou wè yo nou ap avèk inifòm mwen. Fò m al travay. Gen anpil kliyan ki gentan voye taks pou mwen, fò m al travay. So, E gen anpil nan nou, yon lòt bagay m pral di nou, gen anpil nan nou k ap rele m guys ki pa jwenn mwen, kontinye rele m oubyen voye yon tèks pou mwen souple. Gen anpil nan nou ki ap rele m, voye yon tèks pou mwen si nou rele m nou pa jwenn mwen. Just di mesye Fred ban m yon call silvouplè. Oubyen moute sou website mwen an www. Frednetwork.com www.frednetwork.com and then kite yon mesaj pou mwen. And then oubyen voye yon, mete yon request, yon appointment pou m rele w. Ok? Nou te renmen live lan, good job. Mèsi anpil guys. Mèsi. Antouka guys, fò m ale. Mèsi a tout moun ki te prezan, mèsi a tout moun ki te la. Mèsi a tout moun pa pa share live Fred. Paske nou konnen Fred se bon enfòmasyon l pote. Mèsi, nan lòt live ankò n ap pale guys. Ciao.